Nan tan lontan m te konn santi m imilye. Lè tout zanmi m te nan kolèj, mwen m nan lise. Gras a Dye m te travay, men m tèmine. Depi w konn sa w vle, rèv ou ap reyalize. Si w ap pral lekòl a pye, ou pa menm gen 10 goud pou manje. Si w ap chache yon travay, epi patwon ap plede ba w may. Wololoy! Hit Magazine Haiti. Yo, hit, se nou ki bay. M pa zanmi w. Pa rete chita, pa rete chita, pa rete chita. Aranje w pou w fè kòb nan bon kondisyon. Bagay yo pa fasil men leve pye w. Jwe domino pap chanje lavi w, jwe kazino pap chanje lavi w. Tande frè. Si se yon moto ou ka jwenn pou al woule pou fè degouden nan lari al fè l. Si se yon kamyonèt ou ka jwenn al fè l. Sispann depanse kòb ou nan ti fanm adwat agoch tande frè. Kleren pa rezoud pwoblèm non. Fimen pa rezoud pwoblèm non. Chita la fè pretty boy, fè pretty girl. Se pou sòt pase van envèse. Pa jere mantal. Pa al aprann yon bagay. Toujou mete tèt ou nan pozisyon pou moun bezwen w. Sa se meyè konsèy ke papa m te ban m. Sou tè sa m konn on pakèt nèg ki tankou Ti Jan, ki gen gwo rèv, ki renmen liks, ki pa konn ki fason, ki jan pou yo reyalize rèv yo, pou yo atenn objektif yo. Di m kijan dirijan yo poko wè ke s on pwoblèm ijan. Ti Jan pa gen lechwa, li pa gon chèk k ap antre lemwa. Li chaje rèv men pwoblèm lavi a toujou kanpe an kwa. Li pa fè pwa devan tout kalamite l ap konfwonte. Li pa gen posibilite men li chaje ak volonte. Ou konn konbyen moun ki kite peyi a just pou yo ka al chache yon ti travay tou piti nan peyi etranje? Yon ti travay raz? Ou konn konbyen jèn ki kite peyi a k al Brezil, k al chache lavi miyò, k al Chili, k al Ajantin? Se pa pou djòlè non. M ap fè sa m ap fè yo. Men se pito pou m ka fè anpil nan nou konnen ke kite peyi a pa solisyon. Si, pa egzanp, ou kale nan yon domèn, si ou smart ase, si ou itilize bon moman yo, si ou pa gaspiye tan ou, si ou pa, si ou fokis sou rèv ou, si ou konn sa w vle tout bon, ou ka reyalize anpil bagay man. Ou ka reyalize anpil, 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 anpil bagay. Anpil moun pa t janm imajine ke m t ap blow up. Menm moun lakay mwen pa t gen ankenn konfyans nan mwen non man. Depi nou kwè, depi nou kwè, fò nou kwè, fò nou travay di, fò n pa tann moun fè pou nou. Pa tann moun fè pou ou, pwofite tout opòtinite w jwenn pou fwe kò, pou frape, pou rèd anban. Pa janm bese tèt nou devan moun. Met granmoun sou nou pou n fè afè nou. E menm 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 sa ki te konn soti nan Ayiti deploge, just pou yo ka pase m nan TNH ki konn al nan Ayiti deploge, e k ap antre lakay mwen ak grenn 1000 goud yo ban m nan, pou m ap fè sot Otèl Montana a pye pou m rive Site Militè a pye. E menm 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 sa jodi a la, k ap vwayaje adwat agoch, pral Brezil, pral Giyàn, pral Lafrans, pral k ap jwe tout Etazini, k ap jwe tout kote, everywhere. Yeah, menm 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 ki te konn mache a pye a, e menm menm k ap fè sa yo jodi a. Ou menm ti jèn k ap gade m la, mete sa nan tèt ou. Ou ka fè plis ke mwen. Ou just gen pou travay plis ke mwen. Pa gen lejann, pa gen sekrè nan fè kou la. Gen yon pakèt manman k ap gade la. Gen yon pakèt bann fiti manman, gen yon pakèt jèn ki pral manman. An de twa mo, èske w kapab ankouraje yo? Kisa yo kapab kopye lakay manman w k ap bon pou yo, pou pitit ke yo genyen, pou pitit ke yo pral leve, sa ki pral gen timoun yo? Premye bagay m ap di, kèlkeswa fanm ki egziste sou tè a, si w pa pare pou w fè yon pitit, pa mete tèt ou nan sitiyasyon pou w fè yon timoun. Paske, lè w mete tèt ou nan sitiyasyon pou w fè yon timoun san w pa pare, lavi a pral tèlman kale w ke w ka fè vi w malerez. Si w se yon manman, deja, konnen ke pitit ou, l ap swiv ou e konpòteman w, atitid ou anvè li menm kapab fè l tounen yon moun serye, kapab fè l tounen yon neglijan tou. Wololoy, Hit Magazine Haiti. Yo, Hit, se nou ki bay.